Mèsi a tout moun ki prezan la maten an. Maten an, kòm di chèf pèsonèl la, se yon okazyon espesyal. Sal la twò plen, sal la fèmen. Se yon kesyon de ijyèn sanitè, pa fòt mwen. M oblije kite l. M pa renmen pale avè l non, men m oblije kite l. Men nou pa, popilasyon pa pale kounye a. Ou mèt pale. Comme l'a dit le chef du personnel, ke pou nou fè yon prezantasyon de tout konsèy direksyon an. En urgence, nous avons installé deux directeurs. Nou enstale madam Camille Mentor kòm direktè finansye. Se pa, se yon moun ke tout moun konnen la deja. Nou fè apèl a enjenyè Wilson Celony kòm direktè planifikasyon. Bon, nou pran vedèt la nou menm nou met atis la. Bon alò, rès manm konsèy direksyon an, m te vle fè de chwa jidisye. Lè m di jidisye, sa vle di ke m te vle konn ki kote m kapab ale avèk konsèy direksyon. Mwen fè de chwa e m ap repete sa devan tout rès manm konsèy direksyon an. M gen ant 3 a 6 mwa ke sa m ban nou an si nou pa ka reyalize l m ap chanje jwè nan ekip la. Di sa devan tout moun. Paske m vle ale droit au but. M vle bay rezilta. M pa mete direktè la pou direktè vin fè chèlbè. Mete vès sou nou, vin travay. Se tout nèg met touse manch nou, nou vin travay. Paske m jwenn yon EDH ki divize totalman. M jwenn yon EDH ki dezartikile. Tourne ta face. Sa vle di ke tout sa ki nan konpatiman EDH, tout direksyon yo, tout gen pwoblèm. Chak kote m manyen, m jwenn pwoblèm. Kèlkeswa nan direksyon, pwodiksyon, rezo, komèsyal, administratif, direksyon finansyè, bon, m pa menm benyen pale l. Pou volim de travay ke m jwenn pou m fè, mwen di yo pli vit posib ban m mete de moun ki kapab ede m pote chay la. Gen de chwa ke m di m fè, se paske m di entèl ka ede m pote chay la. M gen yon ansyen zanmi la, m ap remèsye l piblikman, ke lè m rele l, li te ban m yon ti panik, li pa t reponn mwen vit. M di kèt, si m ap fè wout sa, m pa gen enjenyè sa avè m, m ap gen pwoblèm. Enjenyè Desrosiers. Ki m prete l kòm direktè rezo. Answit, m te di ke m bezwen fè yon chanjman nan direksyon komèsyal. Paske jan n ap vann kouran pa bon. E volim de pwoblèm mwen gen nan direksyon komèsyal, entwodiksyon kontè prete a ki mal fèt, ki mal fèt, fòk nou korije l. Se youn nan premye manda ke direktè komèsyal la pral genyen, enjenyè Ludner Pierre. Bon, gen yon nèg la m pa menm bezwen prezante l, tout moun konnen se yon bèt li ye. Mwen di se yon bèt li ye. Ba l travay, l ap travay. Jiskaske ren l kase. Enjenyè Larieux. Nou gen akote de li menm, enjenyè Marcos Fleury. Marcos Fleury, m te konn misye Pelig. Chak lè gen pwoblèm Pelig, se Marcos pou nou rele. Donk kounye a sou rekòmandasyon, mwen di, ban m eseye a Marcos kòm direktè pwodiksyon. Alò, m te kite misye an dènye. Men ke se li ki kwoche sou mwen an dènye. C'est un ingénieur. Nou gen dwa pote tout kritik ke nou vle. Nou di l ke a, li pa administratif. Li pa sesi, li pa sela. Men li menm konnen ke l gen yon rigè administratif. Si m pase l yon enstriksyon, l ap respekte l. Si m di l sa l gen pou l fè, l ap fè l. E si l pa fè l, enjenyè eskize m si w pa fè l, m ap di w fè yon ti met kò w sou kote, m pral rele yon lòt. Enjenyè William Panon. Kounye a m pral montre n manda m ap bay chak moun. Bon, gen de pwoblèm. Direksyon administrativ, mwen di youn nan pwoblèm ki gen nan direksyon administrativ, m bezwen rapatriye tout anplwaye ki epapiye nan syèj sosyal la, lakay yo. Nou pa pran chita. Nou pa pral ret chita anwo, oubyen chak moun adwat, chak moun agoch. Mwen menm, m vle wè biwo m nan la. Se mwen ki met biwo m nan la, m vle tounen la. Direktè, nou gen yon to dabsanteyis nan EDH, se yon bagay ekstraòdinè. Anpil moun ki pa la. Yo pwofite de EDH demantibile, yo pati. Oubyen yo met kò yo sou kote. Ou pral gen sa kòm travay pou fè, regle absanteyis anplwaye yo. Anplwaye yo demotive. Anplwaye yo bezwen yon boustè kanmenm pou yo travay. Yon revizyon lè griy salaryal. Bon, nou ap pa kite nou pètibe, nou konnen se nan EDH nou ye. Sa m ka di w? Mwen menm, kisa m ap chache? M ap chache yon alimantasyon ekilibre pou lè diferan sit. Afè de gon sikwi 24 è sou 24 ki pa ka faktire, m ap mande direktè komèsyal la, yon sikwi alimante 24 sou 24, m pa sipoze gen moun ki dwe m sou li. Donk, ou menm, ou pral travay de konsè avèk direksyon rezo pou nou konnen kote nou pral frape, kote direksyon komèsyal pral frape. Nou gen. Bon, se anplwaye m yo. Bagay sa fè twòp bri nan laprès. Dosye a, mwen fè w konnen dosye a trè mal abòde. Fòk nou korije l. Fòk nou korije l le pli vit posib. Paske lè yo poze m kesyon, pou m konnen sa m pral reponn. Epi ankò, direktè komèsyal, gon bagay m mande w rapid. Pa kite moun fè yon semèn a yon demann kontè nan men l. Moun nan mande kontè a, ba li l. Gen kontè la, ba li l. W a regle afè administratif la apre, paske se kliyan m ap chache. Epi ranfòse pou mwen sèvis fwod la. Sèvis fwod la fò l ranfòse. Sa, m ba w sa kòm manda. Responsabilize tout ajans yo pou mwen. M vle ke chak ajans yo rantre an konpetisyon. Ri Kapwa ap goumen avèk Petyonvil. Lè m di goumen an, n ap di men kouman nou menm n ap abòde pa nou. Fòk se pa de moun ke n voye al chita la epi n di, bon, yo se ajan direktè, fòk moun yo travay, fòk moun yo konn kisa y ap fè. Nou pral redefini ansanm avèk direktè administratif la responsablite chak moun. Ou gen gwo travay nan men w wi, direktè. Pèsonèl la pou tout direktè. Envantè pèsonèl la ki eparpiye enpe patou. Gen nou konnen k ap travay Pòtoprens lan la, manti. Li Boston l ap travay. Pase m konnen pase m gen ladan yo. Direksyon pwodiksyon, bon, maten an m pran, bon, men, notre cher ami, alò m remèsye l dèske m ta renmen n bat bravo pou enjenyè Lyonel wi. Maten an li rele m, li te 5 è di maten. Li rele m. Alò, men sa m rele yon responsab. Men sa m rele yon responsab. Dabò, li fè prezans li la. Li vin akonpaye zanmi l, enjenyè Derosier. Epi dezyèmman ankò, se jiska la dènyè minit li direktè. Si m te gen pou m chanje, m t ap rechanje l ankò. M t ap pran l li menm. Paske li montre m se yon responsab li ye. Byen ke li konnen ke l pa direktè, men a 5 è di maten, yo poko enstale lòt direktè a, li kenbe chaj li kanmenm. 5 è di maten, li rele m. Li di m pran deklanchman jeneral, m ap eseye bagay. M tèlman sezi, m di, o o, se Lyonel ki rele m. Gen lòt direktè m pa wè. Yo lage sa nan men m, yo di m, ale, fè sa w vle fè. E sa m make l, m make l. M pa rankinye non, men m make l. M pa lage m sou wout konsa. E misye kenbe m la. Li kenbe m an alèt, m ap kominike avèk Kafou, m ap kominike a tout kote, jiskaske rezo a retabli. Direktè rezo, direktè pwodiksyon, travay an sinèji pou mwen. Pou jan de pwoblèm sa yo pase Lyonel podyab pa rive ankò. Rezo a tonbe, enjenyè Derosier, bon, m ap travay avè w lontan. Ou te chèf depatman m lè m te direktè rezo, m konn pèfòmans ou. Afè de deklanchman jeneral, fè tout tan sa deyò, nou gen de gwoup an standby, m ap met gaz ladan l, pou l kanpe la, pou l atann rezo a pou l leve l. Direktè pwodiksyon an, m pa ko konn sa k pase. Va yo gen gwoup ki te ka debare rezo, sa k fè l kanpe. Si se mwen ki pou debloke la, direktè finansye, m ap debloke pou ou. Men pa kite jan de pwoblèm sa yo rive ankò. Sa m ap di a la, se pa diskou enstalasyon non li ye. Se manda m ap bay chak moun. Bon, direktè rezo, direktè pwodiksyon, m gen anpil lòt bagay pou m di w, men se bagay m pral di w nan reyinyon konsèy direksyon. Direktè biwo pwovens lan, m pa gen gwo manda pou li. Tou senpleman, li menm li abitye, li konn sa pou l fè. E l konn sa l pral fè. Sèl bagay m bezwen ke l kòmanse reflechi a li menm pou tan ke n ap pase la, m bezwen ke tout rezo depatmantal yo otonòm. Otonòm, fò nou evalye yo, ki pwodiksyon yo genyen, konbyen kliyan yo genyen, sa yo kapab ban mwen, èske yo kapab vole pou kont yo. Paske Pòtoprens p ap kab sipòte yo ankò. Chak ti rezo depatmantal, nò, sid, sant, tout bagay sa yo la, gade, fè yon evalyasyon. M ap fè apèl a des ressources externes. M gen anpil resous ekstèn. Ansyen direktè m rele, ki vin ban m koudmen. Kòm mwen di chay la lou, m p ap ka pote l pou kont mwen. Bon, m pa t prevwa m t ap fè tout pale sa non maten. Men m panse ke m tèlman gen bagay pou m di, m ta ka fè tout jounen an la. Men kòm m wè la a pa klimatize, sa se bèl ti kafeterya m te fè a la, m pa konn sa k pase l. M wè l kraze. E kòm n ap tounen la, si m tounen la fò m manje. Donk, fò m tounen a kafeterya. Donk, medam, medmwazèl e mesye, m pa vle fè yon lon, lon, lon diskou paske kòm mwen di, se ke yo chak pral gen ti mo pa yo pou yo di. Lan biwo yo, se pa la, paske la pral ti jan fè twò long. Chak, m pral pase avèk yo chak, ba yo lanmen, mete yo nan biwo. Moun ki bezwen salye direktè yo pral salye yo apre. Pral salye direktè yo apre nan biwo yo. Donk, mwen swete yo bon kouraj. Bòn bezòy, e mwen menm mwen la, donk, jiskaske direktè administratif la prepare retou m nan syèj sosyal. Mèsi zòt.